Allez, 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 allez. Une, deux, trois, Deux, trois, deux, quatre, cinq, trois, quatre, cinq, deux. On peut sortir. Sur le côté. Bien joué, les gars. Une, deux, trois, quatre, cinq, sortir. Johnny, Johnny. 52 zan aprè, yon grand opòtinite prezante pou Ayiti pou l ta tounen avèk eliminatwa sa a ke n ap jwe la. Ou panse nou gon chans? Kòman koekipye w ap viv kalifikasyon sa a, ou menm? Sa m renmen se ke jodi a nou gen yon gwoup ki konsyan de kalite ke n genyen e nou fyè. Konprann? Nou fyè de plis an plis. Nou konnen ke n ka kanpe devan nenpòt ki ekip avèk linyon. E m panse ke nou gen yon reyèl chans. M panse ke se le moman, tout moun merite sa. E li t ap vrèman bèl pou peyi a, pou sitiyasyon peyi a. Men nou gen yon bèl chans. Duckens, ekip la ranfòse pa d'autres binationaux ki menm jan avèk ou. E sa w panse de chwa yo e kòman ou menm kòm ansyen travay pou entegrasyon yo anndan ekip la? M panse ke chwa yo fè menm chwa avè m, sa vle di ke si m fè chwa sa, se ke m panse ke se yon bon chwa. So, m vrèman kontan ke yo vin reprezante peyi a. Entegrasyon yo, li fèt tou natirèlman. Pa gen yon bagay ki fòse, ki fè ke wi, fò n entegre nèg yo. Okontrè, ou ka wè Casimir ap byen griyen dan l avèk tout moun, misye ap bay blag. Jean Jean Bellegarde, misye ap bay blag tou. Tout moun yo la, yo alèz. Delcroix, misye a chak fwa l ap jwe avè nou, nou konn pale anpil, diskite sou anpil sijè de la sosyete, eksetera. N ap pale de peyi a. Li mande m anpil kesyon sou peyi a tou. Epi m pale l, m di, wè, m wè sa konsa, konsa, konsa. E lè m pale avè l, egzanp, nan je l, m ka wè ke misye enpasyan pou l al Ayiti. Ou konprann? E epi tou, m ta renmen abòde yon bagay tou avè w, se ke li enpòtan ke nou pa koute nenpòt ki medya, paske mwen menm yo te mete m sou la plas piblik, yo te kraze m, yo di ke vwala, m te pran an otaj seleksyon, de bagay konsa, kòmsi m pa t vle ke jwè yo vini, alò ke okontrè, jan te di Bellegarde la dènyè fwa nan yon entèvyou, m te youn nan premye nèg ki te kontakte l pou l vini. M ap kontakte de nèg tankou Rodson Edouard ki se frè m. Misye ap jwe nan plas mwen. Ou konprann? Sa vle di ke mwen. Konkiran dirèk. Dirèk. E m pa pè de sa, men m wè Ayiti. Sa ki bon pou Ayiti, sa ki bon pou peyi a. So, m jis vle di moun yo pa koute nenpòt kiyès k ap pale, paske yo pa konn anyen, yo pa konn anyen sa k ap pase. E yo jis bezwen vini lage yon vibe negatif, ou konprann, sou ekip la. Ann rete ini, ann rete fokis sou objektif lan ki se koup di monn nan e that's it.